Bonjou, bonswa guys. Espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon super video pou nou, m panse ke nap renmen l. Avan tou, map pwofite salye chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an, ki toujou like video m yo, ki kòmante, ki osi pataje. Mèsi a nou chak. Si w nouvo sou chanèl lan, pa neglije abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab resevwa tout videyo ke m ap lage yo. Byen, pa bliye 4 premye moun ki toujou kòmante nan videyo m yo, nan pwochèn videyo ke m ap gen pou m lage, n ap toujou wè non nou ap pase. Kòm moun ki toujou kòmante nan videyo m yo. Mèsi. Byen. Objektif videyo jodi an se kòman ou kapab lokalize yon telefòn. Pa egzanp, ou ka nan lari, telefòn ou ta tonbe, oubyen vòlè ta pran l, tou sa. Ou bezwen konn kote telefòn nan ye, ou kapab fè sa. Oubyen ou ta lakay ou, telefòn nan anfouye, ou pa wè ki bò li ye, ou kapab jwenn li a lèd yon lòt telefòn ke ou gen nan men w. Men, ou sipoze konnen imèl ki sou telefòn nan ke w ap chèche a, avèk tout modpas lan. Se sa k fè ke nou wè l enpòtan pou yon moun ou gen imèl, ou konnen l, e ou konnen modpas imèl ou. Li vrèman, vrèman enpòtan. Donk, kijan ke ou kapab fè sa? E pou fè sa menm, depi ou fin konnen imèl lan, ou konn modpas la, telefòn ou ta pèdi, avèk menm imèl sa, ou kapab bloke telefòn nan nan men moun nan. Si ou ta gade, ou bay moun nan yon mesaj, ou di l ekri w, oubyen rele w, ba l yon nimewo pou l kapab rele w, li pa fè sa, ou kapab verouye ekran telefòn nan, ou konprann, e ou kapab siprime tout done ke ou te gen sou telefòn nan. E w ap kapab sone telefòn nan tou. Pandan l nan men moun nan, w ap kapab fè sa. Menm lè l pa t gen sim ladan l, w ap kapab fè sa. Ou kapab fè sa, jan ke m di w la. Rete la, gade videyo a jiska lafen, paske se moun ki ret gade videyo a k ap konprann sa ke m ap di a. Si w nik antre sou li, ba ou epi w avanse l, I'm sorry for you. Ok, se moun ki gade videyo a jiska lafen k ap konprann videyo a. Ok, n ap pran ti poz, n ap tounen. Èske w konnen nan lavi sa gen anpil moun k ap veye tonbe w? Èske w tonbe nan lavi sa pou konnen kijan pou leve? Èske w konnen nan lavi sa trèt ki ap ri avè w chak jou? Èske w konnen lavi egal bon jou plis move jou? Ok guys, mwen retounen. Ou kapab fè sa, ou prale sou Play Store nan telefòn ou an. Ou pral chèche yon aplikasyon ki rele Localiser mon appareil. Ok. Sa se aplikasyon an. Ou menm ki poko genyen l, li pral mande pou kapab telechaje l. Mwen menm li mande pou m ouvri l paske m genyen l deja. Byen, m ap jis ouvri l. Ok. Nan telefòn pa w la, etan done ke w poko genyen l, lè w fenk ouvri l, l ap mande pou kapab ba l aksè a telefòn ou an. Ok. Lè w fin fè sa, entèfas lan ap parèt konsa. Ok. Sa se email ke m genyen sou telefòn mwen an, li tou monte otomatik. Men se pa li menm ke m pral itilize. Vrèman. Sètadi, m gon telefòn ki pèdi, m ap chèche l. Sa ke m ap fè, m pral mete email ki sou telefòn ki pèdi an. La, yo di, èske m ap kontinye avèk le non Juvens? Non. Piske m p ap kontinye avèk email sa, m pa kontinye avè l. M ap konekte antan k envite. M jis klike sou se konekte antan k envite. Se la ke m pral met email ki sou telefòn nan. Ok. Klike la. La ou mande pou m met modpas lan. M pral met modpas email lan. Byen. Lè m fin fè sa, li mande m anrejistre, m jis anrejistre l. Vous voyez? La, m ap lokalize yon telefòn ki se yon Galaxy J7 Neo. Nou wè la, li gentan ban m pousantaj ke telefòn nan ye, li di m ke telefòn nan a 23 pousan. Telefòn nan, li gen yon sim Intel sou li. Li di m men kote telefòn nan twouve l, isi. Zòn nan rele Antarktik. Sa se la telefòn nan twouve l, kote ou wè ti espas ki gen vè lan, se la telefòn nan ye. Ok. Opsyon sa yo, pa egzanp, nan premye a yo di w faire sonner. Se la ke m kapab sone telefòn nan pou m wè ki bò l ye. Pa egzanp, si m klike sou li, w ap wè ke telefòn nan sone. Ann verifye pou n wè sa m di nou an. Ou tande? Ok. Sa se telefòn nan k ap sone la. Ban m kanpe son an. M jis a, m ap apiye sou arrêter le son. Ok. M jis kanpe son an. Nan dezyèm nan, se kijan ou kapab sekirize laparèy. Sètadi, si w klike sou sécuriser l'appareil, se la yo pral mande pou w mete yon modpas, ou konfime, ou konprann. Se la ke w ap kapab bloke ekran telefòn nan, moun nan p ap kapab fè anyen sou li. Donk, etan done ke m p ap fè l, se jisteman e m ap montre nou kijan w kapab fè sa. Ou konprann? M jis fè bak. La ou met yon kle sou telefòn nan, moun nan p ap kapab fè anyen sou li. E l te mèt ale, li reset telefòn nan, l p ap kapab fè anyen sou telefòn nan. E twazyèm opsyon an, efase done aparèy, se la ou kapab efase tout done ke ou genyen sou telefòn nan. Donk, mwen panse ke videyo sa l ap vrèman itil ou. Si toutfwa videyo a itil ou, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl lan si w potko fè sa. Kite yon like, kite yon kòmantè, epi pataje l. Paske se sèl sa ke w kapab fè pou mwen. M ap pataje tout sa m konnen ansanm avèk nou. Si m p ap fè rasis avè w, m pa wè rezon ou oblije ap fè l avè m. Hein? Kisa w panse? Yon gwo mèsi a ou menm ki te rete gade videyo sa jiska lafen. Alò, se jan ke w toujou la, ou menm tou ki ta bezwen lokalize mennaj ou, mari w ou madanm ou, ta bezwen konn ki kote l ye, alèd de sa, ou kapab lokalize l alèz. M panse ke videyo a te fè w plezi. Si l te fè w plezi, pa neglije pataje l avèk zanmi w, lage l nan chak gwoup. Nou konn teknoloji an avanse. M p ap ansenye nou anyen pou n al fè diskisyon avèk pèsòn. Men gen bagay ou sipoze konnen nan telefòn ki nan men w lan. Jvennsor Life. Ciao, n ap wè nan yon lòt videyo.